Bonjou, bonswa tout moun, byenvini sou chanèl pa w la ki se Bon Dòz Natirèl. Alò nou toujou pase pou nou kapab kite bon jan remèd natirèl pou ou, bon jan dòz pou kapab ede w jere sante w. Nan moman an nou pote yon dòz pou ou pou l kapab ede w lite kont pikotman. Men avan nou pale w de dòz sa, avan nou eksplike w trè byen kòman pou mikse yo, kòman pou konpoze, kòman pou fè dòz sa a, n ap mande pou kapab tanpri abòne avèk chanèl la pou nou souple. N ap rann ou sèvis, ou menm rann nou sèvis sa tanpri abòne avèk chanèl la pou nou souple. Epi pa bliye teke ti klòch notifikasyon an, chak videyo ki tonbe, chak videyo ki lage sou chanèl la, ebyen w ap jwenn mesaj pou al gade videyo a, pou al trete tèt ou. Ok, dòz sa ke n ap pote pou ou a, li bon pou yon pakèt bagay nan nivo po ou, pou kab pèmèt fè yon pakèt tretman. Li kapab pèmèt, m kapab di yon pakèt mirak opere sou po ou. Men, nou pral pale sèlman de pikotman. Nou ka fè yon ti rale sou kèk ti bagay, kèk efè ke l ka fè sou po a, kèk lòt gerizon ke l ka pote. Men, nou pral plis fokis sou pikotman, paske se pou sa menm ke nou te prepare pou nou kapab pote videyo sa pou ou. Lòt bagay yo nou gen pou n pale yo nan lòt videyo ke nou gen pou n fè. Men alò, sa nou pral fokis sou sa yo rele pikotman. Ok, pikotman se youn nan sentom anpil moun, anpil moun, anpil moun sibi de li, ki ba yo pwoblèm anpil, wa di se foumi k ap pike yo agoch adwat sou tout po yo. Pikotman sa a se yon pakèt bagay li ye nan sans li anpeche w alèz, li anpeche w viv byen. Gen bagay ki ka koz pikotman. Ou gen enfeksyon, sa pral depan de tip de enfeksyon an ki kapab koz pikotman. Dèfwa sa pral depan de jan ou trete po w tou, sa pral depan de tretman ke ou bay po w. Nou gen kòm egzanp po sèch, lè po w yo sèch, yo kapab koz ou atake pa sa yo rele pikotman an. Ou gen, pa egzanp, lè ke ou nan kay, ou rete ekspoze sèlman anndan kay, ou pa bay kò w lè, epi ou pa bay kay la lè tou, ebyen, li kapab koz sa yo rele pikotman an. Ou gen kèk viris, ou gen bakteri ki kapab koz ou atake pa sa yo rele pikotman an. E sa yo rele pikotman an, son, m kapab di son pakèt bagay li ye tèlman li bay moun pwoblèm. Nan sans li rann ou malalèz. Sa vle di ke si ke ou chèche tretman pou retire tèt ou nan jan de sitiyasyon sa a, l ap ekstrèmman bon. M ap mande nou pou nou bay videyo sa a anpil enpòtans e pataje l bay zanmi nou. E pataje l bay zanmi nou. Alò, mwen pral di nou kòman pou nou kapab prepare dòz sa. Mwen pral eksplike nou trè byen nan bon ti mamit jan pou nou kapab prepare dòz sa. Ebyen, kisa n ap gen bezwen? N ap gen bezwen 3 lwil esansyèl diferan. Premye lwil ke n ap gen bezwen se lwil ilang. Dezyèm nan se lwil de nim. Lwil de nim nan, se li menm ki rele lila, grenn lila. M kapab di se li menm ke yo transfòme pou vin ba w lwil esansyèl sa a ki se lwil de nim bio. Sa vle di ke li pa gen lòt bagay ladan l ankò, se transfòmasyon grenn lila a ki vin bay bon jan lwil esansyèl bio ki se lwil de nim nan. Aprè sa, n ap bezwen lwil mant, piske gen anpil moun ki gen konesans de lwil mant lan ase. Nou pa pral twò pale de li, men li gen menm sibstans prèske, menm jan ansanm avèk lwil de nim nan e menm jan avèk ilang lan. Se sa k fè nou pral mikse yo ansanm pou nou kapab prepare dòz sa. Pote lòt videyo pou nou, pou nou kapab pale w plis de chak lwil esansyèl sa yo ki ekstrèmman bon, ki kapab opere mirak sou po w. Alò, nou pral di w kòman egzakteman pou mikse lwil sa yo ansanm. Pa bliye, lwil sa yo, yo kapab ede w konbat kont strès. Yo kapab ede w konbat kont strès e li ekstrèmman bon si w gen pwoblèm respiratwa, baton, anpil lòt pwoblèm ke ou kapab santi, bouton, akne, tou sa, ou kapab itilize lwil sa yo alèz, yo rann po w dous, yo rann po w lis, yo rann po w fèm. Alò, nou kapab itilize lwil sa yo. Ebyen, pou nou fè miksaj la kounya, men kòman l pral ye. Ou leve nan maten, ou benyen, lè ke ou fin benyen, ou byen benyen, lè ou fin benyen, kounya la, ou ale mikse lwil ou oubyen ou mikse l avan w al benyen. Men kanmenm, fò w pase l sou dife, si ke ou itilize l tou tyèd sou po w, li l ap pi bon toujou. Dakò? Ebyen, men kòman w kapab mikse lwil sa. Sa pral depan, paske fòk tout tout po w patisipe ladan l. Nan masaj sa a, fòk tout po w patisipe. Ebyen, n ap pran kantite ke nou wè ki kapab masaye tout po, kote ke tout po kapab pran, kapab touche pa lwil esansyèl yo. Kisa n ap fè? Si se 2 kiyè de chak ki kapab fè sa, nou fè l. Si se 3, 4, 5 kiyè de chak ki kapab fè l, nou pran l, nou mikse yo ansanm. Dakò? Men, fòk yo menm kantite. Kisa n ap fè? Kòman n ap fè l? N ap fin mikse yo ansanm, epi n ap bat yo byen bat, epi n ap pase l sou dife. Nou pa bezwen kite l fri. N ap pase l sou dife pou l rete tou tyèd. Pandan l tou tyèd la, swa madanm ou oubyen mari w, w ap fè li masaye w ansanm avèk. Alò, li gen dwa pa itilize mwayen nan sans kote ke yon jan yon espesyalis ka fè l, kòm se pou pikotman l ap fè l. Men si se pou masaj pou lòt, pa egzanp doulè miskilè, lòt pwoblèm ankò, la gen de ti dòz l ap bezwen genyen, gen de ti bagay prensip de baz ke l ap bezwen genyen pou li kapab fè sa pou ou. Dakò? M swete nou aplike dòz sa. Men kòman n ap fè l? N ap fin pase li, nou benyen avan, nou fin pase li, byen pase li sou nou, sou tout kò nou, vizaj nou san pwoblèm. Aprè, n ap fè sa chak jou. N ap fè sa chak jou jiskaske nou jwenn tretman. E pa gen pwoblèm pou kontinye itilize lwil esansyèl sa yo aprè tretman ke ou ta fin jwenn nan. Pa gen pwoblèm, se de seri de lwil ki kapab pèmèt ou rilakse w, ki kapab pèmèt ou alèz, li pèmèt ou respire byen, li pèmèt li retire strès lakay ou, yon pakèt bagay. Mwen di nou sa deja, m ap vini avèk lòt videyo pou m eksplike nou pi byen. Ebyen, n ap kontinye fè l jiskaske nou jwenn tretman chak jou jiskaske nou trete. M ale, ret branche pou yon lòt pwochen videyo. Pandan mwen di nou ret branche pou yon lòt pwochen videyo, men mwen pap bliye pou m pa di nou ke mwen t ap soufri de sentom sa a ki se pikotman ki t ap ban m anpil, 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 anpil pwoblèm. Ebyen, mwen te jwenn solisyon se akoz de dòz sa ke m prezante, ke m pote ban nou la jounen jodi a.